Maten an la, tande sa nou pral pale de komisè Muscadin an Ayiti mezanmi. Kote nou wè komisè Muscadin ap fè anpil travay an Ayiti, fwape bandi, touye bandi. Nou mèt di kòm, nou mèt di gran mèsi komisè Muscadin nan Miragwàn ki ka di bandi fè yon ti sispann. Men lè nap gade an Ayiti, nou wè vye vòlò sa ki pa vle pou komisè Muscadin fè fwape bandi konsa e pou sa nap gade gade Babekyou jan Babekyou ap fè sal vle nan peyi a Babekyou jounalis ameriken ap debake kay Babekyou filme a Babekyou nou pa tande kote kote yon chèf an Ayiti kap di non ann kidn ann touye jounalis sak pwal kay Babekyou a sak fè komisè Muscadin kap fwape bandi an Ayiti nou pa vle wèl nan eta sa nap pale an bann sere dè do kamera nap di nou pa vle komisè Muscadin an Ayiti komisè Muscadin touye twòp bandi li touye twòp bon moun si komisè Muscadin pa touye bandi sa yo k an Ayiti kijan peyi a tap santi l ye mezanmi se sa pou nou wè nou menm nasyon ayisyen se ba nou manje ba nou baton paske nou pa janm vle wè yon moun kap avanse se sak pase an Ayiti ou fè tout sakrifis pou fè yon bagay yon mechan yon mechan soti kote l soti l touye w pou pa avanse se sa nap gade nap wè jan komisè Muscadin ap fè travay sa konsa pou nou pa dakò komisè Muscadin nan sa lap fè a e e e polisi yo ankò nap gade polisi yo an Ayiti se menm polisi sa yo ki gen tout gang sa yo lè polisi yo yo voye l al fè operasyon al batay avè gang polisi yo pa menm gaspiye bal yo yo ba yo a yo pito pran bal sa yo al vann avè bandi kijan nou konnen peyi a prale pou sa nou wè lè an Ayiti nan e pou sa nap wè lap toujou rete jan li a pa gen yon chanjman ki pral fèt paske nou gade an Ayiti jou an jou peyi a fin kraze nap gade ansyen pwezidan Michel Michel Martelly te sou pouvwa Michel Martelly pase nan chak geto li bay yon zam kounya chak zam sa yo li bay nan geto yo kounya chak kote ou pase nou wè gen plis bandi nap gade moman kounya la gran nèg yo pran zam yap debake nan chak geto bay bay bandi ap fè masak sou sou pèp la an Ayiti nou menm lapolis nou kanpe an Ayiti nou pa vle wè yon moun ki ka detwi yon gang pou nou kote k gen gang nan an Ayiti nap gade komisè Muscadin ale l pran gang sa nap gade si si nou si pèp la te deside lè konsa ekip babekyou viv ansanm komisè sa te fin kraze sa lontan lèl te mande 500 mil 500 solda polisi a tout kenya yo ki te antre an Ayiti nou menm nasyon ayisyen nou pa dakò bay li nou pito kòmsi lè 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 chak zòn gen yon bandi polisi ap fè mas bandi yo ap fè masak sou pèp la pèp paka soti nan lari tout moun ki gen pitit yo lekòl yo blije yo paka voye pitit yo lekòl yo blije yo ap pè pou bandi anpi nou menm nasyon ayisyen nou renmen sa kap fèt an Ayiti.